Te wè divi sa m te wè anba l wi. M te wè lòbèy sa. Depi se po bannann ki gen nan jaden an, Ricky koupe tout li pot bay fanm. Li koupe tout, li tout pot bay. Li pot bay fanm. Oh. Hello? Bèl manman. Chachou, sa k pase? Kounya m vin sot legliz lan la, m di bon m rele w. Ah, apa nou. Nou nan lanfè a. Tande non Chachou, ban m nouvèl, ban m nouvèl Janine. Li toujou ansanm avèk Jozafa? M pa k al baz grandjòl ankò, m remèt diplòm nan. Oh! M pa kwè solèy midi sa Noldine ou ta vin rele m la. Pou se tripotay pou m ap vin fè ansanm avè w non Noldine. Ou gen lè w pran m pou machann lèt anba ti vant rabat sapat menm jan ansanm avè w. Ebyen ok Chachou, n a pale piske m konn kòman peyi an ye, kòman sitiyasyon peyi an ye, m a voye w 100 dola fè w kado. Noldine ban m di w. Janine sa w tande a. Se w Janine kounye a k ap kwense moun met moun wi. Ban mwen, touye m. Ti kabann box 3 itchè m wè l te gen l t ap wonfle pete ladann nan. Depi dik detan l pa janm chanje l. Pinèz prèske rale matla s anba do l wi. Kis oh oh! Li kouche a Fanfan, li kouche a Simon, li kouche a Wilford. Mezanmi men, fout mwen yon souflèt. Kisa w di m la a? Talè ou voye nimewo transfè a deja? Ah ok l moute pa do, je m'excuse. Ban m ba ou. Janine gentan jete 6 pitit deja. E jan m wè l ap mache kany kany nan la, siman l gwòs pou Jenny.